yon bi byen detèmine. E premyèman, n al lekòl. E fòk Jovenel rekonèt ke n al lekòl. Piga Jovenel met nan tèt li ke l ap peye bandi, si tout jan y ap peye bandi yo, nou menm nou te ka nan plas sa tou. Men Jovenel rekonèt jodi a la, se pèp ki te mete l sou pouvwa sa. Piga Jovenel vin rekonèt jodi a la pou l ap vin met moun deyò nan peyi a. Jovenel, yo gen yon manifestasyon ki anonse jodi a, Jovenel kanpe l di konsa ke li mete Babekyou nan lari a e pou Babekyou fè tout mwayen posib ansanm avè nou pou Babekyou tiye nou nan lari a. Gade, nou menm ki nan lari a se militan nou ye, nou menm ki nan lari a se pitit pèp la nou ye, se pitit Desalin nou ye, nou p ap pran presyon nan men Jovenel. Fò Jovenel rekonèt se nèg andeyò li ye, se moun mòn li ye, se vòlè l t ap vòlè andeyò. Piga Jovenel met nan tèt li li ka vin blaze nou nan Pòtoprens. E pou Jovenel degaje l, pou l lage pye l. Si Jovenel pa lage pye l, jodi a nou pa konn sa k ap pase nan peyi Dayiti. N ap mete dife jiskaske Jovenel di sa l ap di ansanm avèk nou. Ok.